M pa konn pou pastè Marco, m pa konn pou pastè Forge, pastè Muscadin. M pa aksesib a tout moun. M pa nèg nèg ka ofri anyen paske m se yon nèg ki pale anpil. M tripòt. M pa fè anyen anba tab a mwen. Si w pa ka dakò pou m di l an piblik, ou pa bezwen vin koute m. Amen. M pa fè anyen anba tab avèk moun. Men mesye yo la, m pa gen anyen pou fè anba tab avè yo mwen menm. M se yon nèg ki klè ak konsyans mwen, e nèg pa ka fè m mache, nèg pa ka achte m, nèg pa ka pwopoze m. E m pa nèg k ap deplase al kot nèg. Pou nèg bezwen m ap vin kote m. Ni tou m pa pral fè sousou devan pòt nèg pou m di nèg bezwen fè m bagay. E sa k fèt jodi a la, ki fèt 3 a, Pastè Marco pa kapab, Pastè Forge pa t kapab, Pastè Muscadin pa t kapab, mwen menm m pa t ap kapab. Pèp la santi l nan nesesite l pran lari ak konsyans li. Men tèlman anndan peyi sa tout sa pou moun fè pou ou se kòb yo met devan. Men konbyen milyon moun nan lari a tou Pastè Marco, Pastè Forge, Pastè Muscadin, nèg yo gen pwoblèm tou, pa ki mwayen nou met moun sa yo deyò. M konprann sa yo genyen an. Men kesyon ap atribiye nou te pran monnen epi yo mete m ladan l. Epi yo met, m pa gen pwoblèm non, yo mete m te nan pran kòb la. Men menm depi kote m sot local la m t ap tou fè yon live pou m di mwen tèl moun ki ban mwen lajan wi. M konn reta moun. M pa fè anyen an kachèt ak pèsòn non. E sa k fè si yon moun poze m yon kesyon m pa ka reponn, m fè silans. Sa m ka reponn nan m reponn. M pa nan anyen an kachèt ak pèsòn moun, m pa nan anyen anba tab avèk moun. M se yon nèg konsyans mwen klè e m se sèl grenn moun. M renmen lajan, men lajan moun p ap fè m mache, lajan pa m m renmen. Mach ki fèt 3 a, nou gen anpil moun ki te ladan l. Gen anpil moun, tout Ayisyen te nan mach la, m pa bezwen konn ki klas ou te ye. Men gen ti de bagay ki te deranjan, gen ti bagay ki te fè mal, gen bagay ki te frape m, gen bagay m pa t konprann, se te nan lari a. Men ofon, si gen yon bagay ke mwen menm avèk pastè Marco, pastè Forge, pastè Muscadin te diskite, se mesye n ap fè yon mach pou lapè. Pa gen anyen pa t, e yo pa t pwopoze m entèl pral bay sesi, entèl pral bay sesi, e m pa t ap dakò l tou. Mwen m pran kou anba nèg politik, m pa nan nèg politik mwen menm. M tou di nou sa, m te di pastè Marco sa, m te di pastè Forge sa. Nèg isi fè m mal. M te antre nan sòs deja m pa t konprann, m p ap vin tounen nan sòs nèg ankò. E se grenn moun ki te ka fè m antre nan bagay sa, pastè Marco, pastè Forge, pastè Muscadin. Sèl yo ki te kapab. Si se yon politisyen ki vin kote m li p ap jwenn mwen. Men grenn moun sa yo piske nou nan menm sektè n ap fè menm travay. E nèg yo esplike m li klè. N ap fè yon mach pou lapè. Tout tan n pa jwenn lapè a n ap mache. Nou pa fè l sèl Pòtoprens pou sa n pa ka vanse. Epi tou pastè m yo, masonlòj yo, vodouyizan yo, se pa bagay pa nou, se bagay peyi. Tout moun envite. Ayiti la. Tout, kèlkeswa tip de moun ou ye nan peyi w envite la sa. Gen pastè k fache paske yo pa t vin chache yo, bon nou pral dèyè yo. Gen pastè k pale anpil paske yo pa t envite yo, bon nou pral chache yo. M te di m pa prale. Mwen, pastè Marco, n ap depase al kay tout pastè nèt ki pou n di yo mesye, men envitasyon an, pòt la ouvè, e pa bagay pa m, e pa bagay pastè Forge, se pa bagay pastè Marco, se bagay Ayiti, piske w gen moun anfas ou w ap mennen, bon vini. Ann ale. Ann ale, ann fè l ansanm. Paske nou gen pou n fè tout 10 depatman an. Nou pral fè l nan Nò, n ap fè l nan Gran Sid la, n ap fè l tout kote. E sesi di, jodi a, fòk nou mete tèt nou ansanm pou n di mesye geto a pa ka rete toutan se sèl bal k ap tire ladan l. Fòk levanjil la antre ladan l. Fòk levanjil n ap preche a antre ladan l. Fòk lapè a fèt. E n ap fè l ak tout moun. E n p ap ekskli pèsòn. Mwen menm m pa konnen. E se m pa bezwen èd pèsòn moun. E m ap redi l ankò mesye. Mwen menm otomatikman gon nèg ki chwazi sponsorize nou pou nou fè yon bagay m pa ladan. Paske sa nap fè la yo pap koute n menm yon milyon goud. Depans nou ka fè pou nou soti nan la yo pap koute n yon milyon goud. E si nou pa, banm al di nou yon bagay, nou pa jwenn cha. Pèp la pa bezwen cha. Pastè Marco ou wè pèp sa? Yon ti sound system sèlman pou fè mizik sèlman. Sa sèlman. M ka ouvè pòt machin mwen yo. Tande, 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 tande. Nou gen moun yo deja. Bondye ba nou moun yo deja. Dezyèmman, mwen panse 9 nèg ki la yo, Si yo te ka met moun sa yo deyò, yo tap met yo deyò. Pa gen yon klas menm si w ba li yon milya goud nan moman la k ka met moun deyò. Menm pou blag. Menm pou blag. Paske moun yo pran twòp sanksyon. Yo soti, sachè dlo te vann 2 pou 1 dola, non 3 pou 1 dola, lè yo antre l vann 2 pou 1 dola. Kounye a l vann 3 pou 5 dola. Yo te soti, galon gaz te vann 173 goud, kounye a l vann 634 goud. Chak yo soti se yo k pran pinisyon. Kounye a, pèp la, lajan pa ka mete l deyò, se konsyans li ki pou mete l deyò. Se paske yo fè n konfyans ki fè pèp la soti. Men, n ap mande avèk moun ki ap pale yo, silvouplè, nou konn nan men moun pastè Muscadin avèk pastè Mackenson te pran kòb la, al pran tou, mete moun pa nou deyò. Bon wè, nou mèt pran 1 milya goud, n ap tann moun n ap met deyò. Ok? Pastè Marco, ban m di w yon bagay. Epi tou, lemond. Nou gen fidèl tout kote atravè lemond. Nou kat sa la, nou gen fidèl tout kote atravè. Nou te bezwen fè yon bagay, nou te bezwen kòb, yon ofrann nan chak legliz sa yo t ap sifi. Ti 25 milyon goud yo nou tande y ap pale de li a. Nou ta fè yon ofrann nou kat sa. Nan legliz nou, gen fidèl k ap bay plis ke sa. Depi n di se pou peyi a. Ey, tande, pèp la bouke wi. A vle di nou pa ta ka pran monnen nan men moun. Pèp la bouke. E pou m kore sa w di a, pou nou te mete yon bann deyò, m pa menm mande pyès moun, yon fidèl legliz la di, pastè, kite sa sou kont mwen. Yon fidèl legliz la. W ap jwenn moun ki di, kite sa sou kont mwen, pastè. Jodi a la m ta lanse mesaj m di m ap pran lari la, m bezwen lwe yon truck sound, yon fidèl ap rele telefòn, pastè, truck sound mwen k ap lwe l wi. Papa, truck sound nan sou kont mwen, mayo sou kont mwen, ban m bay drapo, fidèl pa m. E m pa benyen pa lori vòlè nan Muscadin avèk Mako. Sa vle di pou m t al pran monnen nan men nèg pou kisa? Nou grangou? Men nou di l la, si yon moun konnen se 25 milyon de goud oubyen yon milya de goud ki ka mete pèp sa deyò, Al mete l. Ou menm, ou menm itilize l mete pèp pa w la deyò. Pou n wè si w ap jwenn moun nan lari a ou menm. On mosyon, mesye. Mwen m panse ke nou klè latsi. Se tèmine. Nou p ap distrè. Sa k vini an se pou distrè nou. An nou kite sa dèyè, n ap avanse. Mentnan nou mete tèt nou devan, n ap avanse. Nou prale. Ya, nou bliye sa. N ap avanse. Nou p ap distrè, nou p ap distrè. Pou pèp ayisyen ki te reponn nou nan mwens ke 10 jou, e nou tout te nan mach la, nou te wè kòman efè a te ye. Sepandan, nou konprann ke nan moun k ap reflechi e moun k ap òganize, patou atravè lemond, lè w òganize sa toujou bay pwoblèm. E pwoblèm yo, lavi an swa se yon konba, se ale tounen, sa yo rele in out. Mentnan, nou konprann ke sinyal ki bay la, avèk tèt ansanm nou mete nou pou nou te envite moun yo soti e moun yo reponn prezan. E jodi a, sa genyen de retou sou moun ki pa vle chanjman yo. Mentnan, nou p ap enpresyone paske gen de prensip limanite tou senpleman dakò avèk yo. Moun k ap fè mal la, li p ap dire, ke l biblik, ke l sosyal. E nou menm Ayisyen jodi a, m kwè nou rive pli ba ke le sol, nou pa ka al pi ba ankò. Se rantre n ap rantre nan tè. Si nou 4 grenn sa yo met tèt nou ansanm, nou louvri pòt la pou tout lòt moun vini. Nou pa tande yo. Yo pito kritike. Mentnan aprè rezilta a, y ap voye toya. Mwen menm, mwen tande nèg k ap di pèsonèlman, se mwen menm, pastè, pwofèt Mackenson, ki pran lajan. Pran lajan pou kisa? Lajan pou kisa? Bon, petèt ke gen anpil nan nou ki jèn, ki petèt pa twò konnen André Muscadin. Donk, mwen André Muscadin e ansanm ak kanmarad mwen yo, nou dakò ke nou pa ka vann konsyans nou. Konsyans nou pa ka vann. E nou vle aske laprès mete pwen sou sa. Donk, sa nèg ap di nan laprès yo, nan medya yo, se bouye y ap bouye ond lan. Kite m di nèg yo, gon prensip, èg yo fonksyone. Nou se de èg ke nou ye. Lèske tan an move, bon se lè sa nou pi briye. Paske se nan tan sa nou egzèse fòs nou. So nou pa pè sa ap di yo. Mwen m pa menm kwè yo merite repons. Men nou sinyale pou nou di, men nou pwòp, menm jan pastè Marco sot di la, 1, moun ki bay lajan, di kiyès ou ye? Poukisa w pa di kiyès ou ye? Kote lajan te bay? Di kiyès ou ye? Eben, bon, ok, ou pa vle di kiyès ou ye, pran menm lajan sa, doub, trip, kwat fwa, 4 fwa l, epi mete moun yo deyò. Vwala. Donk, nou ka tou senpleman konprann ke mesye yo kòmanse ap plenyen. Donk, poko gen plenyen dan la repiblik. Paske Ayiti dwe definitivman soti nan sa l ye la. E nou jèn k ap vini, donk Ayiti a se pou nou tout. Desalin te mouri kite l pou nou tout. E nou tout, nan ak de nesans nou, nou gen pye palmis lan ladan l. Sa a se djòb pa nou tout pou nou wè kòman nou ka ede yonn oubyen lòt manje mye, abite mye, al lekòl mye e revandike sa ki fè nou mal antanke pastè. Sa fè nou tout mal. E nou kwè ke mesye k ap pale anpil yo, yo mèt kontinye pale anpil. Nou mèt kontinye pale anpil. Nou p ap kontinye, nou pa ka arete w pale anpil. Paske se djòb ou pale anpil. Men nou menm, rezilta nou yo sipoze diferan. E byento tout moun ap ka wè rezilta. Mèsi laprès. Laprès. Bonjou Ayiti, bonjou, bonswa lemond. E jodi a nou reyini pou nou di mèsi a tout moun konsyans yo te mete yo nan lari a. E se yon mach ki pa t fè anpil tan, ki te planifye. Nou te fè l alavavit e n ap eskize nou tou avèk tout moun ki t ap tann envitasyon nou, nou pa t gentan envite. Ala menm defwa nou te envite tout moun paske nou te di yon mach ayisyèn. E nou pèdi yon bagay nan peyi a, sosyete a kounye a jodi a tout sa moun fè fò se peye pou yo peye l. Nou pèdi. Nou pèdi sa lontan, men nou pèdi l depi nan lè senatè ap touche pou yo vote, depite ap touche pou yo vote, kounye a yo panse tout sa yon moun fè, fòk se lajan pou fè l fè l. E m ap di an gwo, Pastè Fòy sot di, nou ini pou lavi. Wi nou ini pou lavi. Men si m ta konn yon moun anndan nou la k pran yon dola nan men yon moun, zanmi an tou kraze paske Bondye kreye tout moun a vijinite, non tout fi a vijinite, men tout moun fèt avèk diyite. Mwen menm, mwen pa pèdi diyite m pou anyen. E m wè anpil traktasyon, se nòmal gen anpil abolotcho ki ap pale, men si n gen 25 milyon de goud nan men nou pou nou fè mach la, yo menm se pou yo pran n tou pou yo fè l. Dakò? E nou menm, mwen menm on milya goud pa ka mete m deyò. Bon, bon, 50 milya pa ka mete m deyò paske diyite m p ap vann li pou anyen. Dezyèmman, e m pa vle twò tranchan paske se yon mach pou lapè. Se lapè n ap chache. Men gen moun se lagè k bon pou yo. Se nan lagè yo manje, se nan bay manti pou yo met manje lakay yo. Se sa k fè y ap fè traktasyon. E m remèsye tout kouch. M ap gad on fanm gwo vant ki sot, non, on fanm ki sot la a on ti bebe sou ponyèt li, k al Petyonvil ki retounen la. Lè rive la, l al lakay li, m ap gad moun sou beki. E pèp la, mwen ba nou garanti. Ou p ap desi paske ou te pran lari a, paske se lapè n ap chache. Nou pa dèyè manje. Nou p ap chache manje, n ap chache lapè. Bondye rezoud pwoblèm manje nou deja. Kounye a, se ou menm ki pran lari a. Depi gen lapè, ap gen travay. Depi gen travay, w ap gen manje lakay ou. Tande? E pa okipe moun k ap pale. Sosyete a konnen m. Sosyete a konn nan mako. Ou wè si e te bagay vagabondaj, mwen m pa t ap ladan l. E mwen konn abitye chita avèk moun ki konn di m pastè ann al nan manifestasyon. Mwen di m pa pral ni pou pouvwa, ni kont pouvwa. Men depi se pou Ayiti, mwen menm mwen ladan l. Tande, mwen menm m ap di tout Ayisyen, nou fè yon premye, men nou poko fin mache. Toutan nou pa jwenn lapè nou bezwen, nou fèk kòmanse mache. N ap chache lapè pou jis nou jwenn lapè. Poukisa? Paske se pèp la ki nan soufrans. Se yo k pa gen sekirite. Se yo k pa gen manje. Se yo k pa gen machin blende. Se yo menm y ap tiye. Se pou pèp la n ap mache pou jwenn yon solisyon pou sa yo pa fèt ankò. Mèsi.